Zanmi m yo kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm e jan m konn abitye di l deja, se toujou yon plezi pou mwen prezante m ansanm avèk nou. Jodi a, mwen vin pataje kèk bagay ansanm avèk nou. Premyèman, pou moun ki pa t konnen m yo, oubyen ki konn gade videyo m yo, ki konn tande m ap pale men ki pa wè m fizikman, nou gen opòtinite pou nou wè m fizikman. Mwen se Rosny Pierre, e yon jèn gason ki responsab yon fanmi. Responsab yon fanmi, sa vle di mwen marye, mwen gen madanm, e m gen yon pitit gason ke Bondye ban m gade pou li. Mwen di Bondye mèsi pou sa. Jodi a m te pase pou m te di nou mèsi. Mèsi avèk tout zanmi, kòlèg, frè, fanmi ki kontribiye nan chanèl YouTube mwen an. Mèsi paske nou pataje l. Mèsi paske nou abòne e mèsi paske nou kite comment, nou like. Men konsa tou, m ap di, m pa wè l fè sans lè yon moun swa ou vin abòne oubyen ou vin ban mwen yon like oubyen ou vin bay yon kòmantè nan videyo a, ou just ekri non mwen anba videyo a. M pa twouve sa fè sans pou mwen. Ou parèt yon anba yon videyo, ou just ekri Rosny Pierre. Èske sa fè sans? Non, sa pa fè sans. Poukisa? Paske chak grenn videyo mwen genyen sou chanèl lan, li gen yon tit. Ok, mwen pale de kòman nou kapab konte nan lang espanyòl la, mwen pale de advèb, mwen pale de kisa ankò, de diferan tip de salitasyon. Ok, mwen pale salitasyon fòmèl, salitasyon enfòmèl, mwen montre e bagay sa yo nan videyo m yo. M kwè ke nou ka fè yon comment ki gen rapò avèk chak grenn videyo m yo. Silvouplè, moun k ap fè comment yo, pa fè comment ki pa gen rapò avèk videyo a, silvouplè. Deja, mwen konte sou nou. Mèsi pou konpreyansyon nou chak. E m ap mande nou kontinye pataje, kontinye abòne, j'aime, epi n ap rete an kontak. Se te zanmi w e yon kòlèg ou, Rosny Pierre. Mèsi pou konpreyansyon nou chak, zanmi m.